Barbecue, yo voye Barbecue, Jimmy, Cherizier, yo de frè al nan operasyon Gran Ravin. Yo touye youn nan yo, li defann tèt li, lefètke l pa mouri Gran Ravin, Pierre Espérance di e bandi li ye, li te dwe mouri. Paske l pa mouri Gran Ravin, li te dwe mouri. Jodi a, gon kanpay k ap fèt kont misye, genyen anviwon 18 polisye ke nèg opozisyon, Youri Latortue, angaje pou mete dife, pou boule Dèlma 2, pou boule Bèlè, pou goumen yon fason pou yo di se pouvwa Jovenel Moïse k ap touye moun, epi pou yo menm yo jwenn, pou yo fè dokiman, pou yo fè foto, pou yo voye montre ke Jovenel Moïse ap touye moun. Donk, yo te fè sa an 2012 sou lame, rantre nan katye popilè, touye moun, epi di se lame k ap touye moun. Yo pa itilize lòt metòd, se menm moun yo. Se menm aktè yo ki la. Ebyen, jodi a nou menm nou vin di, 1, nou vle opinyon an konnen Barbecue pa bandi jan yo fè. Barbecue jodi a, etan done gen yon dal chen anraje, yo tchaske, yo touye misye, misye gen dwa pou l defann tèt li. Mwen m pa konnen l, men se yon polisye ke yo voye nan misyon Gran Ravin. Wi, kapab gen bavure, men lè w gade aksyon Enspeksyon Jeneral Lapolis, se kòmsi se Pierre Esperance ki lwe espas la bay Enspeksyon Jeneral Lapolis, rantre nan demach entimide tout polisye k ap fè represyon, k ap fè tout polisye k ap aji avèk fèmte fas a bandi ki gen zam. Mwen redi bandi, mwen menm mwen di tout nèg ki sou barikad yo, nèg chimè lidè yo, ou chwazi itilize barikad avèk anbiskad, Lapolis dwe itilize mwayen fò pou deloje w nan anbiskad ou tann pou lapolis la, paske depi w mete anbiskad, li pa lòt bagay, se asasina, se moun w ap touye, se moun w ap piye. E tout moun rekonèt, tout moun ki pase sou barikad yo rekonèt, yo fouye moun k ap pase sou barikad yo. Yo pran telefòn ou, yo pran soulye w, yo pran rad, depi w gen yon bon bagay sou ou, yo pran li. Men sa ki manifestasyon an. Ebyen, jodi a, nan Dèlma 30, Dèlma 30, barikad Dèlma 30 e Dèlma 32, se yon gwoup de 6 polisye, e pami lèkèl polisye ki kòdone pou Reginald Boulos nan Hollywood lan, se polisye sa ki rele Fritz, Fritz Gérald, se yon polisye idmo e ki resevwa kòb nan men Reginald Boulos avèk Anel Belizaire kòm chèf doperasyon, paske Anel Belizaire se chèf operasyon militè pou Reginald Boulos, m vle ke moun konnen sa, se li ki distribye kòb yo. E ki pwoblèm Anel Belizaire genyen? Anel Belizaire gen yon gwo pwoblèm la, yon gwo gwo pwoblèm. Ki pwoblèm Anel Belizaire genyen? Anel Belizaire m wè tout moun pè, tout moun depi w pale de Anel Belizaire, ou pale de Youri Latortue, yo di w si w pa pè mouri. Sa vle di sosyete a konnen se de bandi, se de kriminèl. Men ki pwoblèm Anel Belizaire genyen? M vle nou konn sa. Anel gon gang ki o Kanada. Gang nan vòlè machin voye an Ayiti. Genyen 40 machin ki rantre. Lapolis kanadyèn mete ankèt deyò pou yo retrase machin nan. Yo jwenn 40 machin yo nan pò Pòtoprens la. Lajistis, Anel ale tribinal, ale, li pran òdonans pou fè APN livre yo machin nan. Kanada, anbasad Kanada entèvni, lapolis kanadyèn entèvni pou refoule machin yo o Kanada. Kounye a, yo mande pou arete Anel Belizaire ki kòm gang ki lye ak gang Kanada. Kounye a, misye rantre nan batay pou tout moun konn yon batay politik k ap regle la. Poutan, gen òd ki bay pou arete Anel Belizaire pou kesyon afè trafik, vòlè machin. Paske ou konnen misye, li jije deja pou sa an Repiblik Dominikèn. Li jije pou sa, mwen menm m pa konnen podyab. Te gen an 2004, lè kòmando al lage Avril, yo jwenn Anel nan prizon, nou te panse se te pou koz politik Anel te nan prizon. Se lè n al gade dosye Anel, nou jwenn se pou vòlè motè machin Anel te nan prizon. Anel pa libere, e m vle ke tout moun konnen, Anel pa libere, pa gen òdonans kote libere nan prizon. Se gwoup la k pran Anel, epi lè yo parèt, m wè yo tou lage Anel anba mòn kabrit. Kòmando k libere Avril la. Paske n pa t vle yo tiye Avril, menm jan avèk kolonèl Raymond nan Penitansye Nasyonal. Ebyen, se, vwala, misye pa janm di poukisa l te nan prizon. Se apre lè n al gade dosye l, nou jwenn se nan Sena l t ap travay, li vòlè yon motè Nissan Patrol met nan lòt machin, yo arete l, misye nan prizon. Ebyen, jodi a, se Anel sa a ki lidè, se li ki ap kòmande kòmando ki foche etan Gresye, ki mache mete gang k ap travay pou Reginald Boulos, e moun ki nan gang yo avèk li, ou gen Ti Blan. Ti blan an li gen ti non jwèt Nano, Zano, Zano Charles alyas Fritz, ki se Ti Blan nan Baz Hollywood. Se Ti Blan Baz Hollywood ki tire polisye ISGPN yo. Se Ti Blan ki bay polisye bal nan do a. Paske mwen menm, mwen m di nèg yo, pandan y ap met barikad, m ap ede yo met barikad, paske fò m idantifye yo. Dabò, nou kondane batay ki gen antre popilasyon an, ant moun Bèlè ak moun Bèlè. Men an menm tan tou, nou kondane tou ansasen tou ki te anndan Marriott Hotel, ke m t ap bliye, ansasen bandi ki te anndan Marriott Hotel, ki te estime pa gen posibilite pou l touye, pou l tire jounalis Metropole la, men kòm fòk li fè fòfe, li ba l kalòt. Sa vle di, nou rann kont ke mesye sa yo, kèlkeswa kote yo ye, yo vle ti 100 manje jounalis la toujou nan tèt yo. Ke nou kondane atak sa a ke jounalis Radyo Metropole sibi anba bandi nèg opozisyon anndan otèl Marriott. An se ki a trè a Pierre Espérance, Pierre Espérance, yon batay anndan Bèlè, zam ap tire, dife ap pete, katouch boule, epi Pierre Espérance nan menm jou a gentan pwodui yon rapò, li di gen 15 moun ki mouri, li gentan jwenn kadav, li gentan pwodui yon rapò, epi li gentan gen yon gwoup, li di se tèl gwoup. Alòske, nèg k ap goumen Bèlè kounya, nèg k ap met kout zam Bèlè kounya, ou gen Tilou. Tilou se li ki envante operasyon Bagdad. Tilou alyas Lòm. Tilou pran lari depi an 2004. Madoche, m te pale de Madoche tou dènyèman, moun te di se non, se akizasyon. Lapolis arete Madoche nan gang Gresye. Li aktyèlman an eta nan men lapolis. Òm de denonse tout. Alòske Madoche sa, Kafou Tifò ap travay pou Anèl Belizè. Bandi k ap opere Kafou Marasa, ke gwoup gang sa ke mèt, ke mesye nonm sa ki bay tèt li non Moren nan Radyo Zenith, k ap dirije gwoup Mawozo 400 Mawozo a. Tout moun ap demake paske depi w nan opozisyon, ou mèt nan gang, ou mèt ansasen, ou mèt gen gwoup gang ou, depi e sou barikad ou mete yo kanpe, pa gen pwoblèm. W ap jwenn òganizasyon dwa imen, w ap jwenn moun ki di w ou pa gen dwa pou w leve barikad, paske barikad la se avni pèp la. Men mesye dam, dans tous les pays du monde, nou konnen sa lalwa di sou sa yo rele sekestrasyon. Konstitisyon pa nou lakay nou garanti sa yo rele lib de sikilasyon. Tout sitwayen gen dwa sikile libreman. Pèsonn moun pou enterè rezon politik pa ka pran yon gwoup moun an otaj, pa ka sekestre yon gwoup moun. Alòske jodi a, nou pran nan yon sekestrasyon jeneral, e òganizasyon dwa imen, tankou Pierre Espérance ki di se òganizasyon dwa imen, se ekri y ap ekri pou yo di lapolis ap fè reprezay, lapolis ap pèsekite moun ki kanpe sou barikad. Alòske bandi, ansasen, kriminèl ki met moun sou barikad yo, li di, lè w tande chimè, chimè Louidor, chimè Louidor di, anbiskad, barikad. Mezanmi, tout moun konnen, menm lòske ou te fèt yè, ou konnen sa yo rele bonm atizanal. Si nèg la te gen mwayen teknoloji, enben l t ap fè gwo bonm. Piske l pa gen kapasite teknoloji, enben l fè bonm atizanal. Kisa l ka fè kòm bonm atizanal? Li fè koktèl Molotov. Koktèl Molotov se menm krim, se menm santans li genyen ak yon nèg ki gen ki fè yon bonm ki gen tout teknoloji. Jodi a nèg yo refize admèt ke nèg ki nan lari k ap kokokte, k ap planifye, k ap voye koktèl Molotov sou machin k ap boule bis, yo bliye se de teworis ke yo ye. Sa vle di mwen, mwen rezime, mesye ki nan lari aktyèlman, ke se Moren, ke se nonm sa ki rele Chimè, Chimè Louidor, kòman dirèj, tout moun, Youri Latòti, ke jodi a ki genyen lajistis amerikèn k ap enstwi dosye l, nou tout konnen depi moun patisipe nan jan de zak sa yo, Evaluè Beauplan ki di moun mete lwil sou tèt mòn pou fè aksidan tout moun, li pa yon lòt bagay, li se yon ak de teworis ke jodi a, Pierre Espérance, antan k òganizasyon dwa imen, lefèt ke l gen de twa grenn kongresmann li byen avè l, li di sa abilite l pou l defann bandi. Gon w nèg ke Pierre Espérance konstwi yon opinyon kont li. Pierre Espérance mobilize travay, voye moun Bèlè, voye moun Dèlma 2, voye moun Solino pou konstwi opinyon kont li. Se nèg yo rele Babekyou a. Mwen m pa wè Babekyou yon fwa nan vi m, m pa rankontre l yon fwa nan vi m. Sepandan, Babekyou, yo voye Babekyou, Jimmy Cherizier, yo de frè al nan operasyon Gran Ravin. Yo touye youn nan yo, li defann tèt li. Lefètke l pa mouri Gran Ravin, Pierre Espérance di e bandi li ye, li te dwe mouri. Paske l pa mouri Gran Ravin, li te dwe mouri. Jodi a, gon kanpay k ap fèt kont misye. Genyen anviwon 18 polisye ke nèg opozisyon, Youri Latortue, angaje pou mete dife, pou boule Dèlma 2, pou boule Bèlè, pou goumen yon fason pou yo di se pouvwa Jovenel Moïse k ap touye moun, epi pou yo menm yo jwenn, pou yo fè dokiman, pou yo fè foto, pou yo voye montre ke Jovenel Moïse ap touye moun. Yo te fè sa an 2012 sou lame, rantre nan katye popilè, touye moun, epi di se lame k ap touye moun. Yo pa itilize lòt metòd, se menm moun yo. Se menm aktè yo ki la. Ebyen, jodi a nou menm nou vin di, 1, nou vle opinyon an konnen Babekyou pa bandi jan yo fè. Babekyou jodi a, etan done gen yon dal chen anraje, yo tchaske, yo touye misye, misye gen dwa pou l defann tèt li. Mwen m pa konnen l, men se yon polisye ke yo voye nan misyon Gran Ravin. Wi, kapab gen bavure, men lè w gade aksyon Enspeksyon Jeneral Lapolis, se kòmsi se Pierre Esperance ki lwe espas la bay Enspeksyon Jeneral Lapolis, rantre nan demach entimide tout polisye k ap fè represyon, k ap fè tout polisye k ap aji avèk fèmte fas a bandi ki gen zam. Mwen redi bandi, mwen menm mwen di tout nèg ki sou barikad yo, nèg chimè Ludor yo, ou chwazi itilize barikad avèk anbiskad, Lapolis dwe itilize mwayen fò pou deloje w nan anbiskad ou tann pou lapolis la, paske depi w mete anbiskad, li pa lòt bagay, se asasina, se moun w ap touye, se moun w ap piye. E tout moun rekonèt, tout moun ki pase sou barikad yo rekonèt, yo fouye moun k ap pase sou barikad yo. Yo pran telefòn ou, yo pran soulye w, yo pran rad, depi w gen yon bon bagay sou ou, yo pran li. Men sa ki manifestasyon an. Ebyen, jodi a, nan Dèlma 30, Dèlma 30, barikad Dèlma 30 e Dèlma 32, se yon gwoup de 6 polisye e pami lèkèl polisye ki kòdone pou Reginald Boulos nan Hollywood lan, se polisye sa ki rele Fritz, Fritz Gérald, se yon polisye ITBO e ki resevwa kòb nan men Reginald Boulos avèk Anel Belizaire kòm chèf doperasyon, paske Anel Belizaire se chèf operasyon militè pou Reginald Boulos. M vle ke moun konnen sa. Se li ki distribye kòb yo. E ki pwoblèm Anel Belizaire genyen? Anel Belizaire gen yon gwo pwoblèm la, yon gwo gwo pwoblèm. Ki pwoblèm Anel Belizaire genyen? Anel Belizaire m wè tout moun pè. Tout moun depi w pale de Anel Belizaire, ou pale de Youri Latortue, yo di w si w pa pè mouri. Sa vle di, sosyete a konnen se de bandi, se de kriminèl. Men ki pwoblèm Anel Belizaire genyen? M vle nou konn sa. Anel gen yon gang ki o Kanada. Gang nan vòlè machin voye an Ayiti. Genyen 40 machin ki rantre. Lapolis kanadyèn mete ankèt deyò pou yo retrase machin nan. Yo jwenn 40 machin yo nan pò Pòtoprens la. Lajistis, Anel ale tribinal, ale, li pran òdonans pou fè APN livre yo machin nan. Kanada, anbasad Kanada entèvni, lapolis kanadyèn entèvni pou refoule machin yo o Kanada. Kounye a, yo mande pou arete Anel Belizaire ki kòm gang ki lye ak gang Kanada. Kounye a, misye rantre nan batay pou tout moun konn yon batay politik k ap regle la. Poutan, gen òd ki bay pou arete Anel Belizaire pou kesyon afè trafik, vòlè machin. Paske ou konnen misye, li jije deja pou sa an Repiblik Dominikèn. Li jije pou sa, mwen menm m pa konnen podyab. Te gen an 2004, lè kòmando al lage Avril, yo jwenn Anel nan prizon, nou te panse se te pou koz politik Anel te nan prizon. Se lè n al gade dosye Anel, nou jwenn se pou vòlè motè machin Anel te nan prizon. Anel pa libere, e m vle ke tout moun konnen, Anel pa libere, pa gon òdonans kote libere nan prizon. Se gwoup la k pran Anel, epi lè yo parèt, m wè yo tou lage Anel anba mòn kabrit. Kòmando k libere Avril la. Paske n pa t vle yo tiye Avril, menm jan avèk kolonèl Raymond nan Penitansye Nasyonal. Ebyen, se, vwala, misye pa janm di poukisa l te nan prizon. Se apre lè n al gade dosye l, nou jwenn se nan Sena l t ap travay, li vòlè yon motè Nissan Patrol met nan lòt machin, yo arete l, misye nan prizon. Ebyen, jodi a, se Anèl sa a ki lidè, se li ki ap kòmande kòmando ki foche etan Gresye, e ki mache mete gang k ap travay pou Reginald Boulos, e moun ki nan gang yo avèk li, ou gen Ti Blan, Ti Blan an li gen ti non jwèt Nano, Zano, Zano Charles alyas Fritz, ki se Ti Blan nan Baz Hollywood. Se Ti Blan Baz Hollywood ki tire polisye ISGPN yo. Se Ti Blan ki bay polisye bal nan do a. Paske mwen menm, mwen m di nèg yo, pandan y atè ap met barikad, m ap ede yo met barikad, paske fò m idantifye yo. E nou pral bay nan jou k ap vini yo, nan chak wè Kafou Marasa, n ap bay tout non yo. Paske n ap met barikad avèk yo. Kounye a, n ap met barikad paske fòk nou idantifye yo. Nèg yo gen zam nan men yo, e m mande tout militan, patizan, senpatizan phtk, alye Jovenel Moïse, pa pran nan kraponay, pa kouri pou nèg yo. Paske se kanpe goumen l ye. Nou menm, batay pa nou an poko kòmanse. Batay nou an pral kòmanse nan moman sa pral mande pou nou goumen. Nou pa nan goumen pou nou. Kounye a, n ap idantifye kay yo. N ap idantifye adrès yo. N ap idantifye baz kote yo regwoupe. Paske nou menm, se estratèj nou ye. Ok? Nou pa goumen menm jan a tout moun. Nou di, e m mete Ti Blan defi pou l di m non. Se li ki kòmande baz Hollywood. Nou gen Mario. Mario ap travay pou Boulos. Se Mario ki pote ti kòb nan kafou ayewopò, gen yon bank bòlèt kote avan manifestasyon an demare pou nèg yo antre. Gon Dieu ladann. Dieu la se li ki fè distribisyon, ou menm sa ki merite 200 dola, sa ki merite 500 dola, sa kisa ou menm ou gen wòch pou voye, ou menm ou gen kawotchou pou mete. Ok? Nou genyen se nèg sa yo. Se Mario a tou. Ki responsab tout kesyon minisyon zam Reginald Boulos, men ki se dezyèm kòmandan apre Anel Belizaire. Anel Belizaire se chèf operasyon, men nèg ki rantre nan tout baz yo, ki bay nèg yo kouvèti, lè lapolis rive, se Fritz Gérald ki ouvri chemen, ki transpòte avèk Mario 2 nèg a tèl baz, a tèl baz. E pa san rezon, ou wè Reginald Boulos bay ti nonm nan ki rele Morin an, e ki pou mwen te vin twouve l nan yon sitiyasyon dezespere, li oblije ba l yon pikòp pou pèmèt trafik la fèt. Machin ou wè ki nan men Morin an, se Reginald Boulos ki fèk ba li l pou kapab transpòte nèg baz Mawozo 400 Mawozo Kwadèboukè a. Ok? Sa vle di, se pa de bagay ke n ap voye moute, men se dosye ke nou travay sou li, ke nou fini. Answit, n ap fini pou nou di, m wè nèg yo di, chak fwa m remèt laprès dokiman sa a, m wè laprès pa dyagnostike dokiman sa a. Paske près la gen yon wòl preponderan nan batay k ap fèt la. Dèfwa, gen nan yo, nou de bòn fwa. Sepandan, gen de enfòmasyon, se nou k ka ede popilasyon an konprann li. Batay oligachi k ap mennen la, se pa yon batay pèp. An 2004, yo fè nou fè l. Men rezolisyon yo te pran deja. Chak katran, nèg yo chanje yon non. Sou pou yo te jete Aristide, yo te vini avèk Plateforme démocratique de la société civile et des partis politiques de l'opposition. Alternative de transition. Rezolisyon. Sa yo te di nan rezolisyon sa. Jodi a, ou wè y ap rale Lavalas sou kòd. Yo di Lavalas vin siyen avèk nou pou nou fè yon koudeta. Mezanmi, koudeta nèg yo pral fè a, m pa vle ke nou mete, nou bay bagay nèg yo ap fè a enpòtans. Batay nèg yo ap fè la, se yon batay pou yo ranplase Gérard Goux ke yo te mete depi an 2004 kòm prezidan pwovizwa. Gérard Goux pa janm demisyone, kounye a yo pral, yo vle ranplase Gérard Goux. E sa Gérard Goux fè, Gérard Goux pa janm vle mete yon komisyon de pasasyon pouvwa. Sa vle di, se pa Jovenel Moïse nèg yo vle ranplase, men se Mèt Gérard Goux depi 2004 yo te mete kòm prezidan pwovizwa. Mentnan, kisa yo te di Lavalas te senbolize? André Michel, Youri Latortue, e Valère Beauplan, e kòman? Paul Denis. Dayè se Paul Denis, pandan l minis, ki komisè ki ekri rapò ki moutre konbyen lajan Lavalas vòlè nan kès leta. Men l minis, li pa mete yon manda dèyè yo. Jodi a se Paul Denis ankò ki chita sou menm tab avèk fanmi Lavalas, Leslie Voltaire, yo, sa vle di, depi se pou mal, nèg yo ka met tèt ansanm pou yo fè mal. Men yo refize met tèt ansanm pou yo fè yon byen. Byen an, kite peyi a mache. Yo pa janm vle fè sa. Mentnan, Boulos, se Boulos ki te peye lopital Kanapevè pou tout moun ki pran bal. Se Reginald Boulos, apèn, nèg sa yo, ki te peye Kanapevè. Jodi a se Boulos ki Marriott, menm kote ak Lavalas. Sa vle di nèg yo pa gen pwoblèm, yo pa gen memwa. Men m pral raple popilasyon an, paske yon pèp ki san memwa, w aple a disparèt. Kisa yo te repwoche Lavalas an 2004? An 2004, trè brèf, n ap pran 2 pwen sèlman. Yo te repwoche Lavalas, gouvènman Lavalas la, kisa l te karakterize? Yo te di Lavalas senbolize vyòl de la souveraineté populaire à travers les élections contestées du 21 novembre, du 21 mai 2000 et du 26 novembre 2000. Eleksyon an te konteste. Sa vle di tout moun dakò pa t gen eleksyon. Li di, L'avilissement des institutions, la sujétion des différents pouvoirs de l'État par Jean Bertrand Aristide, l'instauration de la corruption, du mensonge, de l'impunité. Sa vle di depi an 2004, yo te di Aristide se manti l ap bay. Jodi a y ap di Jovenel se manti y ap bay. An 2004, se menm diskou a yo te gen. Yo te di Aristide ap bay manti. Yo pa chanje diskou. Se menm pratik la. Yo te di restaurer de la corruption, du mensonge, de l'impunité et de l'anarchie comme méthode de gouvernement. Se sa yo te di Lavalas te senbolize. Yo te di Lavalas senbolize trafik dwòg. Jodi a, moun dwòg yo. Konprann byen. Yo te di nou rapidman, fòk nou goumen pou nou pa janm gon rejim tankou Lavalas ki rive o pouvwa. Jodi a se yo k ap mande Lavalas pou siyen akò yon bann kote avèk yo. Kisa yo te di? Peti A. Yo di, peti A, garantir la sécurité de la population. Kòm sa yo te ba nou an 2004, apre depa Aristide. Yo te di apre depa Aristide, n ap gen lapè, Ayiti ap tounen, ap gen sekirite 24 sou 24. Apre depa Aristide, se lè a nou konn kidnapin. Apre depa Aristide, se lè a nou konnen tout kalite zenglendo. E si n ban m manti, mande Blanc, fanmi, lafanmi Blanc. Yo tèlman wè kidnapin bay, yo kite izin machin yo te ye al nan kidnapin. Yo di a mwen yo El Rancho. Se El Rancho. Fanmi Brandt. Alòske nou tout konnen depi gon fanmi gon kidnapè se jete yo jete l. Brandt li menm li nan otèl l ap jete prezidan. Alòske frè l nan prizon, neve l nan prizon Gonayiv pou anlèvman, sekestrasyon, pou vòl. Yo te di nou. Alòske yo te di se lapè n ap genyen. Yo te di, s'engage à faire libérer immédiatement toutes les personnes emprisonnées injustement, élaborer et mettre en exécution un plan d'urgence de relancement économique, d'améliorer les conditions de vie de la population haïtienne et intégration des jeunes. Alòske nou tout konstate, pa gen jèn ki entegre, ekonomi nou kraze, pa gen anyen k rete. Ti klas mwayèn nou te gentan an, kounye a se dekrase y ap dekrase, se klas mwayèn nou rete. Yo te di nou menm militan ki te angaje nan batay petwo, nan batay pou koperativ, menm jan jodi a yo di, pou nou gen pwosè Petwo-Karibe, se Aristide ki pou ale, se Jovenel ki pou ale. An 2004, yo te di nou, pou nou jwenn kòb koperativ la, se Aristide pou nou jete. Men sa yo te ban nou. Ki fè nou te mande anraje pou nou Aristide ale, paske nou te panse moun yo serye. Kounye a nou konnen yo pa serye. Nou konnen, nou dekouvri yo pa serye. Yo te di nou, procéder à la commission de vérité sur les cas de disparition, d'enlèvement, de vol, viol, assassinat, exécution sommaire, détournement des fonds des coopératives pour les réparations civiles et de loi. Lè Aristide fin ale, nèg lidè yo mande si nou fou. Èske n te konnen yo ta pral ban nou kòb koperativ vre? Ebyen, kou Jovenel mande Bondye padon, kòm le mal existe, manda Jovenel ta fini, ebyen yo pral mande si nou te fou tou. Si e fou nou te fou, ki fè n te panse se pa amnisti pou nou ta pral bay nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo. Ebyen, se yon fason pou n di nou. Men ni, pati politik yo te mete sou pye, yo te di nou, 1, yo pral mete yon konsèy elektoral pwovizwa sou pye. Dezyèmman, yo pral òganize yon konferans nasyonal souverèn. Apre depa Aristide, mezanmi, te gen konferans nasyonal? Èske te gen konferans nasyonal? Yo te di nou pral mete konsèy dè saj. Konsèy dè saj. Olye yo mete yon konsèy dè saj, yo mete yon konsèy bouwo. Se te bouwo ki te genyen. Alòske, ki moun ki te siyen sa yo? E menm moun ki nan El Rancho, ki, sa te fèt El Rancho, 31 desanm. 31 desanm 2003, yo te fè sa pou yo jete Aristide. Yo te fè l El Rancho. Kounye a la, 7 novanm, ki dat madichon an? Dat nèg yo te, mesye yo te Marriott la. Marriott, yo di bon, se antant nasyonal, fò nou tout met ansanm pou nou jwenn yon sèl pawòl. Pou nou gen sèl pawòl ye, se pa pou fè byen non. Kòmsi pou fè mal, yo ka met ansanm. Men m ap di peyi a, depi nenpòt bagay ta pase apre manda Jovenel, wè lè manda Jovenel fini, tout pral gaye ankò. Nou pral rebat yo ankò wi. Paske Lavalas ap pral kandida, André Michel pral prezidan, sa a pral sesi, sa a pral sela. Se yon manèv pou kenbe peyi a sèlman nan enstabilite. Men m pral montre nou ki moun ki te siyen rezolisyon sa yo. Se menm moun yo, sèlman yo chanje de non. Lè m di chanje non, menm vizaj yo. Nèg yo pa menm endesan, nèg yo ka pran de jèn gason inivèsite vin ranplase yo, men menm figi a. Gade. Gade byen. Fait à Port-au-Prince, le 31 décembre 2003, par la plateforme démocratique des organisations de la société civile et des partis politiques de l'opposition. Pour authentification, organisation de la société civile. Èske tout òganizasyon sosyete sivil yo pa Marriott la? Èske yo tout pa di yo Marriott? Nou la. Kiyès ki te reprezante nan Marriott an 2004? 2004, Franck Denis Junior, Hervé Saint-Ulysse, Anthony Barbier, k ap mache babye toujou. Depi 2004 n ap babye ansanm. Jodi a se yo ankò ki anndan Marriott k ap babye. Alòske yo te di m yo pral fè konferans nasyonal. Kòm rekonpans, yo tiye Tinèb Delpé pou yo ka pran slogan konferans nasyonal la. Men peyi a, e pa vre, p ap gen konferans nasyonal, tande. Nèg yo jeton prezidan deja pou yo te fè konferans nasyonal. Olye yo fè konferans nasyonal, yo pran 15 an franchiz. Kounye a la, sa nèg yo ap planifye, olye de konferans nasyonal, se dechoukay nasyonal. Ok? Fò nou diferansye dechoukay nasyonal ak konferans nasyonal. Men li. Derose, nou genyen Judith, Jude Charles Faustin,